Vin nou fè bonbon chodyè oubyen bonbon siwo. Manje nou yo tèlman gen non diferan. Di m nan yon kòmantè kòman bagay sa rele kote w soti. Se yon bagay m poko janm fè nan vi m, ni m poko janm wè moun lakay mwen ap fè. Paske toutan manman m konn ap fè kremas, manba, konfiti, men bonbon sa yo, m pa konn wè l. Pandan m ap pase sou Shopee, m jwenn yon siwo ki se yon siwo kann. Epi lè m chèche, m wè se avè l yo fè bonbon an, m di m pral fè bonbon. M te dwe fè l depi semèn pase, sof ke m di fòk mwen fè bonbon an avan m al travay. M te gen dout sou kòman pou m fè l, mwen rele manman m, erezman l te bò kote yon gran chèf ki konn fè patisri, li mande l tout sa yo eksplike m yo m pa konprann anyen ladan l, mwen fè afè pa m. M te mete fig tou ke m pa t filme, m te ajoute esans, yon kantite bagay lè m te mete l bat la. M te ajoute farin, siwo ak plis lèt jiskaske m wè l sanble pare bon pou m mete l kuit. M pa t koupe l avan paske m wè l ta pral fè m pèdi twòp tan. Bonbon sa tèlman gou m sezi.